Se paske m p ap ba w manti. M pa gen bagay sa yo nan men m. Nan men ki moun ou di pitit ou sa ye? Nan men ki moun ou di l ye? Widler te sere l dèyè a. Ok, Widler. Ban m di ti bagay. Mwen menm frè pou m remèt zam yo. Si m te si pandan se tan, 12 la e pa mwen ki te vin. Ki moun k al achte katouch pou ou nan lari a? Ou pa konn se ki kiyès ki al achte katouch pou ou? Non, mouvman m ap fè. Oh, kòman? Fè M ap pale avè w wi nèg. Kiyès k al achte katouch pou ou? Ou pa konn se ki? Yon patnè k rele Ti Papa. Ti Papa. Kiyès ki ba w lajan pou achte katouch yo? Non, pafwa ou konnen Johanne m ap di w yon opozisyon m ye. Yo konn, yo pa konn ban m milyon, men yo konn ban m ti pa. Yo ba w kòb pou achte katouch? Yo ban m 1000 dola. Non, yo pa ban m kòb pou m achte katouch. Yo ban m kòb pou m manje, jere may. Epi w achte katouch avè yo? Non. Sa vle di sa pou m achte a m achte. M gen achte pou 200, 300 dola. E apre sa m. Men men ki moun achte katouch sa yo? Kòman Ti Papa? E sèl sa, e sèl non sa w konnen, Ti Papa? Wi, m pa konn sinyati. E Rebèl, sa l ye pou ou? Kònèy. Kònèy. Non, wè, ok. Kònèy se opozisyon tou. E ki relasyon w gen avè l? Bon, misye, menm misye tou, bon, kèk tan la a nou pa fonksyone avè l paske m pa wè l. Gen Vèvenn tou, e opozisyon, tout nèg sa yo te avè m, e Josye, nèg sa yo kèk tan m pa wè yo, ou konprann? Wi. Kèk tan m pa wè yo. Men Rebèl, ou pa janm wè Rebèl? Rebèl m pa wè l. E tou avan yè la m te tande l sou radyo. Tiye non, non, nèg sa yo pa zanmi m. Paske nèg sa yo, yo nan fè vye zak, mwen menm m pa konn vòlè men menm. Ya. Mwen te vòlè moto m, ou pa konn vòlè? Non, m pa ka vòlè moto. Apa ou menm ou te mennen tout nèg al kraze lakay mwen, mwen mete kouri dèyè manman m. Ale. Li kouri dèyè manman m, mete manman m, fè ba manman m presyon. Wi, fè. Kote moto misye a la? Yo menm ankò boule l, kòmandan. Mete moto a dèyè a la. Li menm ak mami l yo boule l. Dèyè do m, m pa t menm la. Kote kay pa w menm? Kay pa w? Men kay mwen nan kafou anba. Yo kraze l. Poukisa w te bay Mackenson bal la? Ti Mac, e pa Mackenson non, Schneider. Bon, vwala rezon an, eskize mwen. E pou ki rezon m te ba misye bal? Paske nan lè peyi a blòk la vin cho, nèg sa yo tonbe ap vòlè bagay moun. Piga yon moun fè anba la, piga yon moun parèt anba lari la yon telefòn. M pa bezwen di w pou lajan nan pòch ou, pou bous ou, konprann? Nan chak vòl nèg sa yo ap fè, kiyès nou k sal, si yo di se nèg jeneral, m pa gen pwoblèm. Konbyen fwa yo fè aksyon sa yo, m blame yo. Konbyen fwa yo fè l, m blame yo. Jou bagay la vin dejenere, konbyen moun vin kote m nan yon sèl maten, yo vin pote m plent, yo fè m konprann, si ke m pa degaje m, lè sa yo te pèdi konbyen telefòn. Apre sa yo te di m nèg yo pran kòb yo, tout bagay. Nan jou sa, menm moun nan zòn nan la te kanpe avè m. Nan nan fou ap chache misye. Lè nou resi jwenn misye, epi pandan nou fin jwenn li, epi tout moun avè m, yo di m pa touye l, men ba l sèvis pou l pa fè sa ankò. Vrèman vre, m te an mwen. M te apèn gen yon 10 grenn bal nan zam mwen lè a. M ba misye yon bal nan pye. M di m p ap touye w paske pou w ka kite vòlè. E Mami l lan ou te ba l bal la? Mami l li menm, Mami l men fò men pou ki rezon? Mami l leve timoun avè m nan blòk la. Tou senpleman, m pa janm gen fout a misye, li pa janm gen fout avè m. Men yon sèl bagay, si ke jèn ou ye ou nan yon blòk, ou pa ka ap matirize ni piti ni gran, epi pa gen moun nan blòk la misye bagay. Ya, e pou rezon sa. Ou konn Josem? Atis la ki te fè chante pou ou a. Misye pa rele Josem non, e non misye m bliye. DNG. Hein? DNG. DNG, wi sa, non sa se youn. Bon lòt ankò. Poukisa ou te ale, ou te vle voye tiye misye? DNG? Oh, mwen menm? Bon li fè mizik mwen m voye tiye l? E pa konsa? Non, ou pat pran telefòn li pou gade si ou te wè nimewo m sou li? Non, m pa konn bagay sa yo komisè. Bon m pa gen menm nimewo l pa gen. Donk, misye, m pa ka bann manti non. Josem ta la devan pou ta di sa. Non, bon, bon, wi, fò l ta la. Josem, mwen regrete pou ou ak sa wi. Patnè k fè mizik la wi. Non, m pa konn bagay. Bon, misye patnè m li ye. Non, ou pat voye dèyè l pou te gade telefòn li, pou te wè si li te gen nimewo m? Non, non. Oh, sa m chache nan bagay. Bagay konsa m pa konnen kòmandan. Komisè pa m, ou m.